Nan lopital Maternidad, Repiblik Dominikèn, kote fanm gwo vant yo al akouche, bagay yo yon ti kras konplike. Sa enpòtan pou tout Ayisyen okouran e gouvènman ayisyen an ta dwe okouran sou dosye sa. Se kisa menm k ap pale anndan lopital la, kisa doktè yo avèk popilasyon an mande gouvènman Luis Abinader la konsènan 70 pousan Ayisyen ki vin akouche nan lopital sa. Nou pral ba ou an detay nouvèl la. Bonjou, bonswa, nou pa ka pa salye w avèk yon pwanye lamen pou nou di w kòman nou kontan wè w sou chanèl la. Chanèl Bon Jan Nouvèl k ap ba w tout enfòmasyon patou kote w pase nan Repiblik Dominikèn. Men nouvèl la an detay. Lopital Maternidad nan Repiblik Dominikèn, spesyalman nan Santo Domingo. Tout doktè yo fè yon gwo analiz, yo depoze plent lan devan biwo gouvènman Luis Abinader la. Sou chak 100 moun ki vin akouche nan lopital la, gen 70 pousan Ayisyèn ladan l. Yo twouve sa se yon gwo bagay paske twòp Ayisyèn okipe kabann lopital Maternidad. Yo fè konnen anpil pami Ayisyèn sa yo genyen ki pa gen dokiman. Genyen pa gen anyen nan men yo kòm dokiman, yo konn mande yo ak tout doulè a pou yo retounen lakay yo. Sa soulve kòlè yon gwoup moun ki wè sa se yon krim, se yon mechanste, yo ta dwe bay swen avèk moun sa yo menm an ijans. Yo pa ta dwe mande yo retounen lakay yo avèk tout doulè a. Sa ka koze lòt gwo pwoblèm ankò sou lavi moun sa yo avèk ti bebe yo. Yo mande pou Prezidan Luis Abinader mete yon kontwòl ki pi sere sou fwontyè a pou anpeche moun sa yo rantre vin akouche nan peyi a. Yo ta sanble wè se yon defisi li ye, men sa pa gen anyen pou wè avèk sa yo panse a, paske kote yon moun nan gwo vant, se la pou l akouche. Yo pa ka anpeche yon moun fè pitit, pandan ke se sa menm Bondye mande, se kwase, miltipliye e ranplise latè a. Ebyen, yo fè konnen ke si Luis Abinader pa pran yon desizyon ki pi sere pou mete plis disiplin ak sekirite sou fwontyè yo pou anpeche moun ilegal sa yo rantre nan peyi a e okipe tout kote nan lopital nou yo, tout devan lopital la se yo menm, tout anndan lopital la se yo menm, e yo fè konnen nan jounal la, yo pa genyen sa yo rele disiplin. Alò, petèt jan ou konnen sa konn fèt lakay, yo pa respekte prensip ak disiplin. Nou pral fè w tande nouvèl la ou menm menm avèk zòrèy ou, malgre se ann espanyòl y ap prezante l. Men n ap fè w tande l, ou va konprann ni sa w ka konprann. Men. Gracias por continuar con nosotros. El creciente número de mujeres haitianas que acuden a los hospitales maternos de Santiago en busca de atención médica y salas de parto se ha convertido en un factor de preocupación por parte de las autoridades de salud. Luis Manuel Báez nos explica por qué. El doctor Plutarco Arias señaló que solamente este lunes en la maternidad René Clam de Guzmán del Hospital Presidente Estrella Ureña, de 18 mujeres ingresadas, 14 de ellas son haitianas. El funcionario señaló que las autoridades migratorias deben de ser más estrictas en las fronteras sur y norte con el ingreso de mujeres parturientas que ingresan al país sin las más mínimas condiciones de salud. Conté ahí fue un 60% y cuidado un poquito más. Yo vi que había 18 pacientes y habían 14 extranjeras. Sobre el particular, el director médico del Hospital Presidente Estrella Ureña señaló que las atenciones a las parturientas haitianas se hace por humanidad. No se le puede negar a nadie. Cada vez que llega una parturienta Eso es una emergencia. Tú no le puedes decir, no, váyanse para su país. No, es imposible. Entonces, ahí se eleva la tasa de mortalidad materno-fetal. En Santiago, Luis Manuel Báez, Se sa menm nou fè pou ou an detay sou chanèl Bon Jan Nouvèl ou Enfòmasyon 24 sou 7. Sa se chanèl pa w ou lakay ou. Pa bliye pataje videyo a e kite yon kòmantè pou nou e pa bliye si se premye fwa w ke w kwaze avèk nou abòne avèk chanèl Enfòmasyon 24 sou 7 e chanèl Bon Jan Nouvèl k ap ba w tout enfòmasyon yo kèlkeswa kote l tonbe a. Luis Abinader nan 100 jou travay li a, li te gentan vizite plizyè nan pwovens yo. Li te libere omwen inogire anpil travay ke prezidan Danilo te gentan prèske acheve. Li gentan fè anpil pwojè e bay anpil espwa avèk moun k ap viv nan pwovens yo. Nan 100 jou gouvènman l lan, yo bat gwo bravo pou li sou pouvwa a. E sektè prive a fè l gen anpil konfyans ke yo avèk li. Yo ba li, yo mete l nan ran premye prezidan ki nan 100 jou pouvwa l la ki fè tout kantite travay li gentan fè la yo. Malgre sa pa anpeche grenn ze a ap monte, bannann ap monte, manje ap monte, vyann ap monte nan peyi a, men malgre sa, sektè prive a bat bravo pou prezidan Luis Abinader la. Nou asire nou ke l ap chanje plan travay li pou li travay an favè Ayisyen yo k ap viv nan peyi a. Jan anpil sektè kòmanse ap chofe l ba l gwo presyon pou l legalize Ayisyen ki poko gen papye yo, malgre l poko reponn wi, men sa deja nan e dosye li nan achiv li, pandan ke anpil sektè nasyonal, omwen gwo toryan nan Repiblik Dominikèn ap chofe Luis Abinader pou legalize l, jan senatè dominiken an te mande l pou l legalize 500 mil Ayisyen ki ilegal nan peyi a. Ou sou chanèl paw la, Enfòmasyon 24 sou 7. Pa k bliye, n ap chèche enfòmasyon, ou menm ankouraje nou avèk travay la. Nou p ap voye monte, jan nou sot di w nan nouvèl ke n sot lage la, gen anpil Ayisyen ki anba men militè dominiken k ap rantre nan peyi a sou fwontyè yo, yo kenbe yo nan prizon. Ayisyen sa yo mande pou e gouvènman ayisyen an e anbasadè ayisyen nan Sendomeng yo tande nouvèl la e pote sekou avèk yo. Paske yo gen paspò nan men yo, yo gen viza nan paspò yo, se sèlman paspò a pa tyeke rantre. Yo kenbe yo san ke yo pa konnen egzakteman rezon an, Paske se yo menm ankò ki ba yo viza. Si yo ba yo viza, m pa konnen gen viza ki fo tou, nou tou lanse alèt sa ak moun ki pral dèyè viza yo, fè anpil atansyon, paske gen fo viza nan Petyonvil. Anpil fo viza nan Petyonvil. Nou pa vle w pèdi lajan w mal, nou ba ou alèt sa pou konnen lè w pral dèyè viza, kijan w ap chèche jwenn viza pa w la. Se tout enfòmasyon ke n te gen sou chanèl Enfòmasyon 24 sou 7. Pa bliye ou lakay ou, chanèl la se chanèl pa w. Nou di w nou ale, nou va wè ankò nan yon lòt videyo. Babay!